Ti foto sa m fè l se lè Jezi kòmanse leve, m gade yon bèl ti mayo sou mwen. Ha, pa t anyen la. Blan yo k te ban m ni. Lè bon blan kòmanse pran m. Epi ti foto sa m fè l 2010. Lè blan yo, yon blan k te fè foto sa, mwen bèl ti flè sa bò tèt mwen. Epi Bondye di m pral leve w la ti cheri. M sot nan kan m al abite Petyonvil, de tant Petyonvil, m fè 3 zan nan yon kay Petyonvil. Tranbleman de tè fèk pase wi, m ap byen viv konsa. Blan yo ki te vin retire m nan mizè sou kan. Lapli te konn tonbe sou mwen. Van seche, m pa t ka manje. Bon, sandal nan pye m menm chak wikenn. Fò m achte yon sandal paske labou yo kase sandal mwen. Kote m sòti, jan m te pòv nan Ayiti, gen moun ki ta pòv tankou m. Men kounye a la, si w ta wè kote Bondye mete m, kote Bondye mete fanmi m, pou m pa ta di Bondye m nan mèsi. Medam, pran kouraj si n ap pase mizè ann Ayiti paske pa gen anyen l pa ka fè. Bonjou, bonswa mes amours. Sa se lè m te pòv. Sa se lè m te pòv Ayiti, gade zo kòt mwen, m pa t ka menm manje menm a tout sa m te ka manje, m t al lamè. Sa e lè m kòmanse vin gran fanm, blan yo kòmanse ap ban m lajan. Sa se lè lavi m chanje, m ap gen 40 dola chak mwa, 50, 100 dola chak mwa. Sa se lè m ap jwi a fanmi m yo, lavi m chanje, m gen machin ann Ayiti. Ha! Sa se lè m apèn moute avyon, m ap kite Ayiti nan lavi. Sa se lè m marye, m gen tout sa m gen. Se lè m marye a mari. Sa se lè kè m kontan, Bondye ban m tout sa m gen bezwen. Sa se lè m kòmanse vwayaje lemond antye, m al tout kote m vle nan Ozetazini. Sa se lè m fèk al Nouyòk, Bondye di lavi ap chanje. Sa se lè m al nan pi gwo maryaj ki genyen Kentucky oubyen Tennessee. Sa se lè m fin marye, m ap enjoy mwen a nèg an. Sa se lè m ap rankontre pi gwo aktè ki gen nan Ozetazini. Men dam ki chanje lavi m nan. Sa ki retire m nan mi, ki te fè m, ki fè wè kote m ye, ki fè wè fanmi m kote yo jodi a. Dam sa, l rele Doktè. Premye ti machin mwen Ozetazini, m t ap woule, mari m t achte pou mwen. Sa se premye a, m p ap ka moutre de. Ok, men m moutre dezyèm nan, dezyèm nan m fè yon aksidan, m te fè yon aksidan, l te kraze. Se lè a m vin kòmanse seksi, m t abite nan yon apatman konsa. Abite nan yon apatman konsa, mari m nan t achte yon apatman konsa n abite ladan l, nou potko al nan gwo kay. Sa se lè m al nan family vacation ak tout fanmi mari m. Nèg sa pa gen anyen m p ap fè pou li, jan w wè l ye. Se lè m al travay nan yon restoran, m te gen yon inifòm restoran. Sa se lè m konnen m ansent, Jezi! Nan ti foto sa m te gen 3 mwa ansent. Gade ti vant mwen, sexy m te sexy depi lontan mes amours. Sa se lè m gen 4 mwa edmi, gade ti vant. Sa se lè m t ap fè baby shower mwen avèk Myla. Sa se lè m fin akouche m tèlman malad m pa t ka pale. Sa Bondye fè pou mwen nou p ap ka konprann. Sa se.